E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gade ti videyo sa. Jodi a ye madi, madi 17 septanm 2024. Ok? E m panse m te repete sa deja pou moun k ap di lè m ap fè videyo m toujou ap gade agoch adwat e pè m pè a. Lè m ap fè videyo m ap gade agoch adwat pou vizaj moun bò lakay mwen yo pa parèt. Bann mechan, bann asasen, bann kriminèl, lè n wè yo pou n pa al touye yo nan lari pou n di yo nan gang avè m. Paske m ap fè videyo a nenpòt moun ka pase nan zòn nan epi figi l parèt. Wè anndan machin mwen m chita. Ok. E m bay dat la deja, jodi an se madi 17 septanm 2024. Ban m woule sa avan. Pase yon pòt m wè polisye, pase yon pòt m prale m wè polisye ap bay, m wè polisye yon ti jan dan di m. M rale misye m di vin m pale w bòs. Kòman fè, kòman fè, kòman fè w gen min sa nan fon sa vle di Babekyou k voye w la oubyen Izo? Misye ap griyen dan l. M pa konprann, ou wè John Colem Morvan ap pase epi w gon jan w ap bay ti figi w yon jan sa vle di ou gon misyon nan èpòt la? Si misye te rete jan l te ye a dat konsa, dat konsa li te dcpj deja y ap kesyone l. Se pa blag m ap ba nou. M pa ka pase yon kote tout moun kontan wè m ou menm w ap ou polisye w ap pase w ap fè pòz ti dan di w. Sa vle di ki bò èpòt ou ye ankò? M rale misye. M di kiyès ki mete w la? Babekyou oubyen Izo k mete w la? Poukisa poukisa dan m wè figi w yon ti jan min nan vle di kisa? Ou gon misyon oubyen ou la pou yon bagay? Si misye pat griyen dan l dat konsa dcpj tap fouke l pou l konnen kisa k gen a sa k pa gen e depi m te voye pran l pat gen mwayen pou yo pat vin pran l sou pòs li non. Satelit li ye, koupe l lage l. Wap bay dan di poukisa? Ou an misyon? E ok m pase youn toujou e 2 map pase kòm map fè plizyè ti videyo e men a kisa nou redwi enstitisyon ki rele polis nasyonal dayiti a yon nèg yo di ki son enfliyansè ki gen moun kap tande l yon nèg ki di lap denonse gang kap denonse bandi men ki gen gwoup gang pa l, gwoup bandi pa l ke l pa denonse. E yon nèg ki ta pral antre nan enstitisyon ke polisye sa a te ye a, polisye l rale a. Yon nèg ki ta pral antre nan enstitisyon l te ye an, yo mete l deyò paske l te vòlè yon telefòn anndan akademi. Mwen menm m te pase akademi, m konn sa, m konn kòman yo mete w deyò. Lè w manyen sa k pa pou ou, yo mete w deyò. E pandan w anndan yo fè ankèt sou ou. Yo mete John Colem Morvan deyò akademi pou vòlè telefòn. Mentenan, sa k fè m vin sou sa? E m te di nou sa deja, m pa tande, m pa tande misye menm li menm. E vakabon k rele Theriel la, moun toujou ap koupe sa l di voye ban mwen. Men Morvan nan, m te entèdi moun pa voye sa ban mwen menm. Men moun ki voye l ban mwen an, m pa ka fè l malonèt. Paske m toujou di moun depi e Morvan ki di yon bagay m pa bezwen konnen. Depi se Morvan ki di yon bagay sou mwen m pa bezwen konnen. Men kòm se Jeff Gwo Lwa, Jeneral Jeff Gwo Lwa ki voye l ban mwen, ok, mwen pèdi tan m m al tande l. Lè m fin tande l, premye bagay ki pase nan tèt mwen, m di, moun ka toujou di m bandi, moun ka toujou di m gang, moun ka toujou di e paske jodi a m gen pwoblèm avèk Morvan, paske Morvan ap denonse m kòm gang, sesi se lòt bon. E pa sa. M ap pale de, m te akademi, yon nèg ou te akademi tou, ou te bezwen vin polisye tou, epi yo mete w deyò pou vòlè, ok, e kòm nou gen yon pèp tèt anba, nèg la rele tèt li enfliyansè, e li ap fè manti sou tout moun, li ap pale sa l konnen, li ap pale sa l pa konnen, kounye a jan m te di pou Theriel yè a, se menm bagay yo. Ou wè ekip nèg nan lapolis la, mwen m ap fè nou touye m, bon m ap fè nou boule tèt, m ap fè nou boule ba Dèlma plat. M ap fè nou boule ba Dèlma plat. E se youn nan rezon ki fè m fè eksprè m poste videyo jounalis etranje yo. Nou ap sansire medya lokal yo. Nou pa vle yo pale a gang. Nou itilize yon ekip jounalis pa nou kòm medya an liy k ap bay manti. N ap mennen operasyon, nou ap fè si, nou ap fè sa. Mande m ki operasyon, mande m si se operasyon chirijikal. Nou pa vle pèp la konn laverite. Epi, n ap envesti kòb nan fè pwopagann. Kounye a, pa egzanp, kòm nou pa regle anyen serye, nou vin bezwen mòd vagabon tankou Morvan pou ki, sou pretèks l ap denonse pou pa denonse nou. Bon, ki dwa w Morvan? M ta yon inifòm sou mwen pou ta manyen m avè l. Ki dwa w? M pral rakonte w yon ti istwa la. E polisye Udmo ap sonje sa alepòk. Yo te voye m non, te konn gon bagay ki rele 4 pa 4. Yo voye nou al bay komisarya Petyonvil ranfò. Lè n rive, yo voye n al fè yon checkpoint nan zòn bò kote e lè w ap desann pou al akademi, men nan yon pwen kote lekòl majistrati an ye an, nan yon pwen an, kote lekòl majistrati an ye an. E la nou te kanpe n ap fè checkpoint lan. Gon ti milat, jenn ti gason ki te ka nan 19 an, 20 an, misye genlè apèn sot pran kokayin li, e fanmi l gen non. Misye nan machin li avèk sèvant li. Misye pa wè kiyès ki kanpe machin nan, m di lisans papye machin. Misye ap fè retisans, li pa vle bay lisans papye machin nan. Lè m di frè m, m di w lisans papye machin. Misye di m si m kapab ma vin pran l. M di misye kounye a si w refize obtanpere, ou pa vle ban m lisans papye machin nan m ap arete w. Misye di manti m pa kapab. Kounye a m di misye desann machin nan. Nan sousi m ap ouvè pòt pou m desann, misye gentan pouse pòt la, l fout mwen yon kout pòt. E sa m ap di la, n pa mande m lapawòl. M tèlman met misye jan blan an bezwen l lan. M met misye jan blan an bezwen l lan. Sèvant lan, fanm nwè menm koulè avè m nan ki te nan machin nan. O, poukisa w ap fè timoun nan sa? Se yon timoun! Se yon timoun, poukisa w ap fè timoun nan sa? A, m andyable, gad dyabo sou m nan tèt mwen. M tou pase l yon bagay tou li menm wip. Frekan m a inifòm, m reprezante Leta. M pèmèt ou. Ou frape m a pòt machin ou pandan m mande w lisans papye machin. Enben, konn sa k rive lè m rive nan komisarya Petyonvil? Se lè sa m pral kòmanse konprann. M pral, m fè yon pakèt bagay m vin ap vin konprann yo. Lè m rive nan komisarya Petyonvil kounye an, kòm m di w m met misye jan blan an bezwen l lan, ou konprann mwen, men m sèlman pran prekosyon pou tèt li pa kase. Men w konnen e milat, jan bagay yo tonbe nan figi l la, figi l yon ti jan defigire. Kounye a, komisè a kounye a, ou konprann mwen, lè pil lòt milat debake, lè yo wè fanmi misye vini, pil moun wouj. E lè sa m di, kòmanman, m cho. Men m kanpe dan. E pa djòlè non m kanpe dan. Lè komisè a di y ap lage l, responsab Petyonvil la menm kote a di l ap voye misye ale, sou pretèks yo l al pran swen. M di chèf, n ap tiye m anndan la, misye pa prale. Misye pa prale. Misye, m vin fè sèvis leta, m pa t mande tèt mwen pou yo voye m Petyonvil. Yo voye m vin fè patwouy Petyonvil. Misye ban m yon kout pòt pandan m mande l lisans papye machin. M pa t agresif. Misye te agresif vizavi de mwen. Epi pou di m w ap lage l. Li di non, e ajan fò w konprann mwen. E pou misye al pran swen, bagay. M di non. M di yon sèl jan misye ap sòti la. Yon sèl jan. Fanmi misye ap siyen yon papye ki di ke m t ap fè fouy. Mwen mande misye lisans li, papye machin li, li refize ban mwen l. Epi li frape m, li ban m yon kout pòt. Mwen menm, mwen itilize yon fòs pwopòsyonèl pou m metrize misye. Ou konn poukisa m te fè sa? Paske si m te kite responsab la voye misye ale nan jan m mete l, jan blan bezwen l lan, fanmi l kounye a ki se mèt peyi, yo t ap annik voye yon manda ban mwen, demen si se te enspeksyon jeneral, epi gade w gade m t al kanni nan penitansye. M met misye jan blan bezwen l lan. M rakonte istwa sa, se pou m di Morvan, aprè kokorat ki nan lapolis la kòm wo grade, melanje avèk kokorat, e sa k fè w te antre nan peyi w pou yon ekip polisye vòlè met nan do w, e sa k fè w pa denonse yo. Pou yon ekip polisye vòlè met nan do w lè w vini an, ou konprann mwen? Epi kounye a w ap vin pran pòz, ou te gen polisye ki t ap non, ou ekip polisye gang, al gade gen nan yo, yo reyentegre nan lapolis la, al gad poukisa yo te revoke yo. Paske lapolis la rive nan yon kote la, gon pakèt polisye k al nan Biden. Lapolis la rive yon kote, gon pakèt polisye ki kite l, kounye a lapolis la ap ranmase rejè. Men nèg sa yo ap gen pou yo revòlè ankò, paske pou vòlè yo te mete yo deyò nan lapolis. E yo k dèyè w. Vòlè parèy ou. Ou tande? Mwen mande polisye a èske e Babekyou k voye w, èske se Izo k voye w, m rale polisye a. Epi li di polisye a tonbe ri sou zòm nan. M t ap fout ou yon souflèt Morvan men mezi figi w. Kòm ou di jou yo arete m w ap desann dcpj pou w vin bat mwen menm. M p ap janm di manti. Paske yon ekip sou zòm ki dcpj, yo ka arete m pou wè w desann vre. Yo ba w aksè pou vin leve men sou mwen. Men kòm m ap minote Morvan, ou pa konn kiyès ki Babekyou an. Kòm m ap minote, men kot dcpj pral jwenn nou pou l arete m tou. M jis pran egzanp sa a konsa. Rapò n ap fè, il était aux environs de midi, de telle lè, telle lè, lorsque tel bagay, epi le bandit Jimmy Cherizier a été atteint de plusieurs projectiles. Sa n ka di de mwen? A fout radòt arestasyon nou an, m ale. N ap pale la, ankò yon PJ nan moman n ap pale la, ankò yon lòt DCPJ M ap di w lòt, m ap di w gwo bonjou, wi. M ap di w gwo bonjou avèk chak grenn moun ki pral gad videyo sa la. E jodi an se madi, madi 17 e septanm 2024. Ok, yon lòt videyo ankò. Paske m te fin fè, m te fè yon videyo talè a pou m pale de Morvan, kounye a e pa de Morvan m pral pale kounye a. M pral pase, m pa menm konn non sa menm. M pa menm konn ki jounalis, swadizan ki rele tèt li jounalis. E mesaj mwen se pou Ayisyen ki nan dyaspora k ap tande nouvèl sou rezo sosyal yo. Enben depi e la w n ap tande nouvèl n ap mal enfòme n tande. Paske nèg la pou l jwenn ti grenn vyouz lan li ap voye vant li. E m tande lapolis arete yon polisye ki te nan do Garry Conille. E m pral fè nou tande misye k ap di polisye a se yon pwòch mwen. Bon, e lè m te tande bagay sa tou m te eseye ransenye pou m konn kiyès. Paske gen yon polisye yo arete, se li menm. Nèg sa yo, lè m nan udmo, nèg sa yo vin jwenn mwen nan udmo. Lè y ap fè fòmasyon pou nèg sa yo nan udmo, m la. M gentan udmo, m ap travay. Sa vle di, l ap difisil pou yon nèg te nan udmo e ke menm si l p ap pale avè m jodi an, men pou nèg la pa rekonesan vizavi de mwen. Paske tout nèg te nan udmo te konn kòman m te ye. M pa bezwen moun fè lwanj pou mwen, m te yon bon, bon polisye. M antre nan yon bagay m renmen. Sa vle di lajan m pa t maye. Tande byen ke m tande gen yon nèg ki di m renmen lajan anpil. Bon ki moun ki pa renmen kòb? Si w pa renmen kòb, kòman w ap fè viv? Ou pa dwe kite lajan mèt ou, jan pawòl la di. Lajan sipoze yon bon sèvitè. Ou pa dwe kite, lajan est un bon serviteur, mais un mauvais maître. Bon mwen menm, mwen itilize lajan anpil pou m sèvi. Men lajan pa mèt mwen. Ok. Bon, bon avanse bagay ki pi enpòtan ke sa. Kounye an, m pral fè n tande swadizan jounalis lan ki ap enfòme moun. Baw, tande li. Yon polisye li dèyè do dcpj ki arete ankò yon lòt gwo kou dcpj ki arete ki apèn mete anba kòd yon polisye li dèyè do Garry Conille li dèyè do nouvo DG lapolis lan ebyen misye son pwòch Barbecue pou pa di yon alye si donk dcpj apèn pran misye la evidaman li pral pale fòk li pale paske rezon an depi se nèg ki gen swadizan alyans avèk gang lapolis ap fè travay li nan moman nap pale a nou pral detaye pou ou nan kèlke segond san konte medam mesye nou pap bay nou tout nou wè videyo sa ki kanmenm trè viral Barbecue ki resevwa apeprè yon jounalis men pwoblèm nan la se pa resevwa jounalis la ki pwoblèm nan se lè Barbecue di ke ke jisteman jounalis sa pote ti bwason pou li pote ti kado pou li mesye nan nivo Barbecue tout moun sezi pou ke Barbecue ap ramase ap pran ti kado nan men etranje sa yo mesye bagay sa fè moun sezi anpil e map salye Richardson dcpj nou te pale de sa e ki fè yon gwo kou la kanmenm ebyen yon alye yon pwòch e Jimmy Cherizier la ki jwenn arestasyon nan moman nap pale la ebyen sa pase jounen jodi dimanch la. Banm wè, banm eseye moutre, m pa konn si nou wè byen men, men ki imaj, men ki imaj li mete ok, men ki imaj li mete. Yon alye Barbecue e kisa l ye se si sèten nou pral baw plis detay e frè pam. Wi efektivman la nan Petyonvil la genyen yon polisye la nou kapab kòmandan Junior e non sa misye. E m panse sa sifi. E sa m ap di ki fè m te reponn Theriel lan. Mwen mwen oblije batay lan se kominikasyon li ye. Ban m presize sa pou nou. Ou wè jenn gason sa? Jenn gason sa, li y arete an, li kapab an tout bagay. Bagay sa pa regade m. Men, si son polisye li te nan udmo, se sur ke nou te zanmi, nou te konn pale. Men, si l pa nan udmo ankò, kounye a, si l vin nan primati, li nan do dèyè do, li dèyè do premye minis lan, se ke kounye a li fè pati de inite ki la pou sekirize primati an. Sa vle di kisa? Sa vle di se yon nèg m pèdi kontak li lontan, nou pa nan pale. Bon, lè swadizan w rele tèt ou jounalis, ou rete w ap kloure polisye an, pou w ap di polisye a se pwòch Babekyou. Nan kisa polisye a pwòch mwen an? Pran moun, fè manti sou yo pou yo met dosye, fè yo pèdi nan prizon, epi vin di polisye pwòch mwen. Nan kisa l pwòch mwen an? Nan kisa? Nan kisa polisye a pwòch mwen an? Epi, nan bagay misye ap misye di, on nèg ki nan nivo Barbecue k ap pran ti kado. Non, nou pa al lekòl pou n vin jounalis. Kote n jwenn mòd bagay sa yo? Enbesil, moun nan ap vin wè m, li pote yon kado pou mwen. Li mèt te pote yon sirèt pou mwen, m t ap pran l. Kounye a ou menm, a mikwo la, kontinye vann li jan w ap vann li an. Kontinye voye moute, ou vin chache ti grenn views sou rezo a. Sa ankò se yon moun ki voye l ban mwen. Men moun sa yo, gen moun depi yo voye bagay ban mwen, m pa ka fè yo malonèt. Gen lòt moun depi yo voye bagay ban mwen, mwen di yo sou moun. Sou moun ou pa zanmi m, kouman ou fè ap voye bagay sou telefòn mwen ban mwen? Sou moun. E y ap rele m bandi, y ap rele m gang. Men m poko janm wè moun yo sou moun konsa tou. Non pandan m ap di w sa. Ou konn yon nèg bandi, ou konn yon nèg gang li ye, w ap rele l nan telefòn. Gen ki lòt bò wi. Gen ki lòt bò k konn rele m, epi lè m pran telefòn nan, yo bay peyi a yon chans non. Fò n kite sou moun wi. Nou pa chen. M pa kwè 4 pat nou genyen. An m bliye si gen chen 2 pye. E gen chen 2 pye. Gen moun menm si w wè l ap pale, li pa moun vre e chen l ye. E vre mèt. Nèg a vin ap ranse menn. Mwen kisa nèg a zanmi m nan? Kounye a la, tan pou lajistis, pou lapolis mennen ankèt li sou nèg la pou konnen kisa nou repwoche l. E ke sa nou repwoche l la pou nou kenbe l, pou l al devan lajistis, pou l peye pou li. Kounye a n ap chache ba l yon lòt dosye. Li se zanmi Babekyou. E menm jan mache touye moun nan lari a di nou tiye sòlda Babekyou. Mwen menm wi. Antouka, gon Bondye nan syèl la e ki wè n ap fè dosye sou moun, ale pou degouden pou moun ka swiv nou. E poutèt sa m ap mande moun ki bezwen konn sa k ap pase vre nan peyi an, gen kèk vye radyo evite tande yo. Gen kèk vye radyo evite tande yo. Paske nèg ap voye vant li. Nèg ap di nenpòt bagay. W ap wè tout nèg la nèt. W ap wè tout nèg nèt wi. Pou, pou, pou. W ap wè tout nèg nèt. K ap fè yon bagay la. Pou l mache, w ap wè premye foto yo pran. Sou tout sa ap fè nèt sou paj YouTube yo. Premye foto yo pran. Sou paj YouTube yo, tout sa yo pran, se foto Barbecue. Sou paj Facebook yo, y ap poste yon bagay, foto Barbecue. Men m renmen, m renmen piblisite nou fè pou mwen an tou men. Nou fè m vedèt. M pa t ap gen kòb pou sa. Kote m t ap gen kòb pou m peye nou? Jan n visye. Jan souf nou kout. Gon jounalis. Gon jounalis ki gon emisyon ki trè ekoute nan peyi a la. Bon, m pa konn si yo depòte l vre, men yo di yo te depòte l. Men gouvènman Garry Conille an, m ap mennen ti ankèt pa m, ba l yon paspò diplomatik. Men sa k fè n ap fè pwopagann pou gouvènman sa a. Nou tout de ti enterè nou. N ap kraze yon peyi, n ap bay pèp manti. N ap fè pèp la, moun, moun, moun ki fè pèp la mechanste pou nou ta fè pèp la rayi yo. Nou pa fè moun nan rayi yo. Mwen di w, yon jounalis ki gen yon emisyon ki trè ekoute, men k bay anpil manti tou, yon lè l te di tout moun ba Dèlma kite ba Dèlma, e Ameriken pral anvayi ba Dèlma. Gon gen seri de dosye m gen m ap veye lè yo fin rive, men m ap ret tann seri de bagay k ap sòti lè yo sòti pou m pale toujou. Jounalis sa la frè m. Garry Conille ba l yon paspò diplomatik. Men Etazini li t ap viv wi yo depòte l. Kounye a nèg sa la e pa nòmal pou l ap voye vant li pou Garry Conille. E pa nòmal pou l ap ba nou manti. Se konn gen lòt nèg ki gen ti fich gaz nan lapolis, lòt nèg ki gen ti bagay, epi plede bay moun manti. Ankò yon fwa m ale wi mezanmi. M panse la m gentan ba nou 3 video epi ta fò m fè toujou. M ale. M renmen nou anpil. Moun ki renmen m yo anpil love wi. Sa k pa vle wè m yo, nou mèt poze nou. On kamyon gaz a tonbe bò kote nou la sote avè nou bann vòlè. Moun ki pa vle wè m yo, pa vle wè nou tou.